Ann Ayiti, peyi lanfè, men lè w ap gade imaj la ta sanble se te paradi. Ann gade manifestasyon jounen jodi a. Jiskobou nou prale peyi an? Se nouvo prezidan peyi a. Prezidan peyi a pou lavi. Jiskobou. Prezidan peyi a, gras papa Jovenel. Alò, Senatè Moïse, ou sou radyo ki chita pou nou, ou kapab fè yon ti pale ansanm avèk nou. Pandan n ap gade manifestasyon mesye k ap tire, ta sanble Sa tèlman tris jan polisye a ap esplike bagay la. Donk nou gen madanm, nou gen pitit, donk nou pa janm touche. Donk kòman nou fè viv? Jan w wè Apolon sot di l talè a, mwen ta renmen lajistis mennen yon envestigasyon pou yo konnen kòman n fè viv. Pou yo konnen èske n pa nan vòlè tou, pandan n ap mache kwape vòlè yo. Paske si nou, yo dwe nou 20 mwa travay yo pa peye nou, asireman nou nan vòlè. Malgre polisye yo Donk si nou pa nan vòlè, ap fè kòman operasyon nou fè chak viv? jou, Kote n jwenn kòb pou n viv? Ta sanble Kote n polisye jwenn sa kòb yo pou n viv? pa Pandan 20 mwa nou pa touche touche. vrèman. E nou nan lari chak jou 24 sou 24. Chak moman, Aktyèlman la, nan chak mwen gen 400 dola nou dwe nan ponp gazolin ke nou t al fè gaz. Mwen pote resi an ba yo. Sa gen plis ke 15 jou, yo di pa gen kòb. E m kwè m sot montre w 3 resi la. Youn se yon resi 5500 dola, 2 kawotchou m t achte met nan machin sa. Yo mete resi an, yo pa peye, yo pa janm ban m kòb la. Mwen gen yon lòt resi ankò, ki se yon demann de prè ke m te fè, 25 mil goud mwen te fè sou chèk mwen, yo pa janm egzekite l. Men jodi a la ankò, m achte yon batri pou 2800 dola. Pandan ke avan yè, mwen mete majistra okouran, m di l batri patwòl la pa bon. Li pa janm di m anyen. Ki majistra? Majistra Jean Samson Limongi. Donk, kòm machin nan, se popilasyon l ap desèvi, m di machin nan p ap ka ret kanpe, m ale m al achte yon batri kredi sou kont mwen. Oke, m achte l kredi nan shop Sony an. M di demen maten m ap peye l. Paske mwen t al labank, lè m rive labank, bank lan gentan fèmen. Li te gentan inè. Donk, demen maten m pral labank, m pral dèyè kòb pou m peye batri m achte a. Donk, li pa lojik. Li pa lojik. Donk, m swete ke moun k ap dirije yo pran konsyans ki tip de moun y ap bay responsab yon seri de kòb lè l rive nan men yo, yo mal itilize kòb la, Mèt Mak. Èske se kòb ki pa genyen? Konbyen mwa yo dwe nou? Mèt Mak, si m ta di pa gen kòb, m son mechan oubyen mwen koupab menm jan avèk moun ki gen kòb nan men yo a, y ap mal itilize l la. Gen kòb, yo dwe n 20 mwa travay, Mèt Mak. Mèsi. E ki pwochèn etap revandikasyon nou an? Pwochèn etap la, n ap bay demisyon an blòk. E ou konnen lè, si nou bay demisyon nan vil sa, kòman vil Ti Bò pral ye? Donk, bandi pral repran vil la ankò. Donk, chofè moto yo, yo pral rele anmwe chak jou. Manman pitit pral rele anmwe chak jou. Medam yo p ap ka mache avèk ti jip sou yo ankò, paske gen anpil nèg k ap tann okazyon sa pou y al mache vyole jèn fi nan vil la. Donk, akoz prezans nou. Men kaka. Ann swiv miche k ap antre la a. Kisa miche pral fè anndan? Nan ti biwo ka m transfè. Ou wè reyaksyon misye? Se kòmsi nèg la antre e li pral fè transfè. E bout zam nèg la anba rad li menm. Èske nou kanpe byen nan peyi sa a menm? Nou pa kanpe byen nan peyi sa a menm. Nan yon peyi ou pa sipoze ka fè anyen pou w viv. Ou konprann? Pa gen anyen ou ka fè pou w viv. Imajine w, gad reyaksyon misye. E kòmsi l ap swiv, l ap rale bous li, l ap fè transfè. Epi men reyaksyon misye. Wè? W ap swiv misye la pou wè. Swiv misye byen pou wè. Ann gade videyo a ta final pou nou wè reyaksyon misye. Wè? Men li rale zam nan. Misye rale zam nan. Mezanmi, nou pa kanpe byen nan peyi sa. Wè, nou pa kanpe byen nan peyi sa. Ta sanble ti dam nan e konplis nan bagay la. Ou konprann? Ti dam nan avè mesye yo. Ou konprann? Li fè kòmsi li rale zam. Sa ka rive l gendwa pa ladann wi. Men, nan panse pa m, sanble ti dam nan se avè mesye yo l ye. Konprann? Misye gen yon lòt gwo bout zam nan men l ankò menn, yon moun ki t ap vin fè transfè. Konprann? W ap wè kisa yo pral fè misye. Ann swiv, ann swiv reyaksyon nèg yo mezanmi. Mezanmi, nou pa kanpe byen nan peyi sa mezanmi. Men, yo met miche kouche. Gade kaka mesye, yo mete miche kouche, yo met miche kouche atè plat. Woo! Gade yon peyi n ap viv mesye, gade yon peyi, gade yon peyi. Èske dyaspora ap janm al nan peyi sa? Pouki si w soti nan peyi etranje, ou desann Ayiti, fòk gon aktivite w ap regle. E nan peyi Ayiti, e pa gen anyen ou ka fè pou w viv pou bandi pa atake w, vòlè, asasen pa atake w mezanmi. Ann swiv isto e imaj sa mezanmi. Gade reyaksyon nèg yo, gade jan miche ap veye nan pòt la si gen si gen si ta gen polis k ap parèt. Konprann? Yon peyi konsa, yon peyi konsa menn, ki dyaspora ki pral desann al rete nan peyi sa mezanmi? Gade gade mezanmi. E miche antre l fin deboure depi se ti bagay, ti kòb dam nan te gentan fè transfè yo. Kòman kounya kòman dam sa pral fè peye pou l libere transfè sa yo? Ou menm k ap gade videyo a, e di reyaksyon w nan yon kòmantè. Men miche fin debase ti bank la l pral soti. Lòt mesye a deyò a mete moun yo kouche. Men gon tifi sa ki avè yo a ta sanble ti dam nan e se yon vòlè l ye tou. Ta sanble ti dam nan se avè mesye yo l ye e y ap pran pòz y ap fouye ti dam nan bagay. Men m pa janm kwè si se verite. Men miche a bout zam ni, l lonje bout zam ni anlè.